vil la, Sandra, ti sè Mensito, ki sove kite kay la, ki ay jwenn on bon zanmay ki rele Wiz, on dirè ke Wiz ap bay anpil kliyan. Mensito ta anvi ke Sandra retounen lakay ay, enben, on dirè ke Sandra pa ta vle retounen nan kay la. E, mezanmi, Wiz, ou m konnen on chantè Ozetazini ki rele Wiz Khalifa. Yeah, Wiz Khalifa oubyen Wiz Khalifa, I don't know, eh? I don't know. Se Wiz la, se poko Khalifa. Wiz, men poko Khalifa. Yes. Si w lage Khalifa la, moun ap tranble. Deja konnen vil la ap eklate. Vil la ap eklate. E ponpye n a rele. Bèl timoun, eh. Fireman. Bon, Wiz, ban m di w yon bagay. Wiz alyas Limena. Bon. Mwen te rele m konsa. Pa di alyas, di AKA. AKA Limena. Yes. AKA Limena. Yes. Wiz, AKA Limena. Yes. Ou pa pè danje. Non, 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 non. Bon, ou di konsa ke gen ansyen minis, e ou gen 3 minis tou ki nan gouvènman sa, e ki konn vin nan baz. Yeah, vin nan baz. Men ou pa gen okenn prezidan ki konn vini nan baz la? Pou m byen di w, gon ansyen prezidan k pa janm sòti, men m p ap ba w manti, l toujou vin nan baz. E lè l vin nan baz. Wouwou! Poze, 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 poze. M p ap pran bichacho nan sa la. Pa mete m nan deran. Oh, ansyen prezidan k pa janm sòti ki toujou pase nan baz. Yeah, li pa janm sòti, men lè w tande l vin nan baz, ayayay, se. Jan li dousman la. Se ponpye, oh! Ak tout ti linèt nan zye l. Oh yeah, m a di sa. M a di sa. M a di sa. Men yon ansyen prezidan pa janm sòti. Non, men tout moun konprann nou pa timoun piti. Ou pa bezwen vin ap taba kò w la. Ah, ou konnen. Ou konnen fò n jere bagay yo, gon jan pou n jere bagay yo. Pa ka twò al fò. Bon, ban m di w, nan show sa nou pa pè danje, se verite ke n ap bay, nou pa rete a pèsonn. E pa gen anyen k pase nan vil la nou pa konnen, men aktyèl prezidan pa konn pase, non. Ah. Ey! Ou pa vle pale. Ey! Lele! Bon, e m kwè ke gen kesyon nan piblik la. E n ap pran premyè kesyon. Epi, m pa konnen si se pou Sandra oubyen si se pou Wiz, si se pou Mencito. Donk, gen moun ki te leve men pou kesyon. Ay. Ok, kesyon m nan avèk Mencito. E zanmi l lan ki te pran l, ki t al nan baz la avè l la, nan ki kontèks? Èske se yon makrèl oubyen yon kote pou peye antre pou al gade cho, oubyen yon kote pou peye pou al distrè w kanmenm, ki fè l wè sè l la? E kesyon sa m gen pou li. Ridore, ede m jere mikwo. Wi, e gen kesyon, ou ka reponn, mon pote. Monchè, zanmi m lan, m ap esplike l kòman bagay yo ye lakay. Konprann? Li di m l ap mennen m nan yon baz, ou konn kòman jèn gason ye. Men move chans pou mwen, se sou baz sè m nan m tonbe. Non, men talè ou sot di konsa ke li te di w konsa ke. Non, se aprè l di m ke sè m nan nan bagay yo tou, men mwen menm se yon ti bagay m t ap chèche. Bon, n ap fè yon koub. Malgre ke w gen madanm. Men tande, men si ou nan al gade deyò, sè w al nan al gade deyò, ou pa panse se yon pwoblèm rasyal nou genyen? Hey! Bon, Sandra kontan lè l wè pawòl ya pase. Hey! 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 Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase pou sè m nan? Ou konn sa k pase pou sè m nan? Ou konn sa k pase pou sè m nan? Ou konn sa k pase pou sè m nan? Misye di nou vyolans lan m pa ladan. Ah, misye genlè pran dènye bagay ki twòp pou li. Sa w fè? Sa w pran? Ou pran kokayin oubyen? Ou konn pran kokayin? Ou pase grav. Ou fimen poud. Ou konn fè liy? Poud. Ou pran poud. Bouk fè la pran sa avè m. Ou pran poud? Non, m pa Wè l bay bò tèt li, genlè se poud li M pa konn yon grenn kontab ki pran poud bò isi a. M pa konnen pou lòt peyi, men kontab yo pa pran poud paske sinon yo ta pe chòt lajan tout lajounen. Non, Gen diferan poud. Gen poud pou kontab. Gen poud pou kontab? Wi, pou l pa chòt. E pa sa non, l tèlman, ou konnen kontab, li tèlman nan kalkile, l fou. E sa k pase l wi. Oh! Konbyen kalkile yon kalkile pou l kalkile pou l kalkile? Hey! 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 Sa w di? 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 Hey! Hey! Sa w di?